E m maten m pa rele gèl yo nou menm. E, gèl mouda plat la gon yon frekan l ap pran menn. M ap, e m pral, m ap fouti kèk bas kont menn. Kite manzè, n ap mip mip manzè. Ann al dèyè telefòn yo bòdè. An nou prale. Fè! Telefòn yo pa ka fin chaje non mesye, depi maten enèji a pa bon. An sa Bondye ap fè a solèy sa depi maten l pa janm lage l mesye. Fò telefòn yo ta full wi pou m bay mèt yo, lè yo vin dèyè yo la pou yo pa nan zen avè m mesye. Mesye, Travay avè l li pa leve yo ankò non. Depi solèy la pa li kale je l. Remo wi, e ou yo kite bay bagay la? Sa k genyen mesye, mwen yo kite bay bagay. De ti kèdèk kèdèk nou vin dè la. Ok, fè rapid, fè rapid. Fè rapid, nou cho. Kot kòb la mesye, sa k genyen? Ou al peye mesye. Wè sa, echanj ak Desalin. Sa k genyen brother?